Bon, salut tout moun. Jodi a, mwen vin pale avè nou de koze moun k ap bwè kleren. Mezanmi, nou konnen ke kleren an, li gen bagay ladan l, li gen alkòl ladan l, li pa bon, li pa bon pou moun bwè. Lè w bwè li, li fè w sou. Mwen pase, mwen, m viv sa m ap di nou an. Mwen m se yon ansyen kaka kleren. Bon, sa w di m la? M te konn bwè kleren anpil. Se pou sa, jodi a m di Bondye mèsi dèske li fè mwen kite bwè kleren. Se pou sa, e sa k fè m al nan jèn chak jou. M al nan jèn chak jou, m priye chak jou paske Bondye li retire m nan bwè kleren. Timoun, e sa k fè m ap pale avè nou. Sispann bwè alkòl mezanmi, li pa bon, li pa bon deja li gen efè segondè sou sante nou. Kounye a sitou lè fini l ap fè w sou, l ap fè w mouri pi vit. Sela ve di si w t ap viv 100 tan, li ka fè w viv yon 50 tan yo. E sa k fè m ap pale avè nou mezanmi silvouplè m ap priye nou an gras. Pa bwè kleren. Wi. Mezanmi talè eskize. Mesi. Ooh m santi tèt mwen ap vire. Woy apa m te kite kamera ouvè. Wi timoun jan m di nou an e kleren an se vre l pa bon pou sante lè w bwè li li fè w sou men mezanmi. Fò n konprann sa tou. Nan lavi. Ah bon? M wè sa bon. Lè yon bagay gen avantaj, malgre bagay la gen dezavantaj, men w ap jwenn avantaj ladan l tou. Men dlo, dlo. Dlo touye moun tou. Dlo touye moun tou. E pa sèlman kleren. Sa k te touye Sa k te touye Jak? Dlo touye moun tou. Se pa sèlman kleren an ki, malgre nou wè dlo a gen plis avantaj, men kleren an tou li gen avantaj pa li tou. Li gen avantaj pa li. Dlo a li menm nan, dlo a ka touye moun. Menm jan tou kleren an ka touye moun tou. Sela vle di mezanmi. Lavi pa fini pou sa. Sa vle di kleren an li gen avantaj ladann. Nou menm pa konseye nou bwèl non men.